Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? E nou di ou byenvini sou Monwi an Aksyon. Monwi an Aksyon ki patwone pa Makèt Ebenezer ki chita kò l nan komin Monwi, k ap fè yon travay ki vrèman ekstraòdinè. Pase vizite nou kounyè a, w ap jwenn yon pakèt bèl pwodui ki pral satisfè bezwen w. Nan Fon Gran Maten, wout nasyonal nimewo 1, avan ke ou jwenn lise nasyonal de Monwi. Frè Luckson pran flaybot avèk timoun yo, rive Lagonav, rive Ansagalè. De Ansagalè, nou pran machin ki 2 zè de tan, soti Ansagalè pou rive nan kote ki rele Zabriko, anlè. Si Frè Luckson te lwen, li te ka di non, timoun yo p ap fè yon pa. Se paske Frè Luckson renmen peyi a, wi. Nou pa wè sa? Se paske frè a renmen kolabore. M konnen gen anpil Ayisyen ki pa t ap dakò. Paske l ta pral wè sa danje, timoun yo sesi, timoun yo sela, men timoun yo menm tou, yo renmen anbyans lan, oke? Yo renmen anbyans lan. Yo renmen l. Yo menm yo te ka di yo fatige, men m pa janm tande kote youn di, mwen fatige, m p ap sesi, m p ap sela. Non, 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 se paske gwoup la, ekip la, Frè Luckson Zòn pa fè moun, Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun, yo renmen peyi a, ok, yo renmen peyi a, w ap wè y al jwe tout kote, y ale tout kote. E lontan, m sonje lè konn gen bal k ap jwe lontan, lè sa w tande T-Vice ap debake, Djakout ap debake, lòt ap debake, nan moman la, youn pa ka rantre ann Ayiti. Se sèl Frè Luckson k ap kenbe la. Se sèl li menm k ap kenbe kòm djaz. E lè l rive yon kote, li frape beton an, moun tranble. Egzanp, Senmak, Lagonav, Ench, Gonayiv, Okap, Pòdepè, Monwi, Akayè, tout kote sa yo, Frè Luckson ale san pwoblèm. E lè l rive Lagonav, mwen menm sa m wè Lagonav, m pa ka pale. Se yon bagay de grande envergure ki fèt Lagonav. A wè, lè nou pwogram fini ankò, n ap kite Zabriko nan 1 è di maten pou desann Ansagalè. Lè nou ap desann, lapli pran nou, e machin ap desann, e chofè ke m te ye a, li pa wè devan, e li pa wè kote l prale, se tèt li, li oblije ap met tèt li deyò, e pou l ap kondwi machin nan, pou l ap desann. Monchè, sa te vrèman fè m plezi. M te vrèman renmen moman sa anpil, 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 anpil. E lè nou rive Ansagalè nan 2 zè di maten konsa, epi pou nou repoze. Epi nan samdi ki te 6 septanm, nan aprèmidi pou nou pran flaybot. Bèl feeling, hein? Paske frè a renmen peyi a, frè a renmen sa l ap fè a. Monchè, frè Luckson, gwo kout chapo ba pou ou, frè m. Gwo kout chapo ba pou ou, zanmi m. Frè m, nou gen lajan pou nou sipòte fondasyon an. Men, jan nou ka ankouraje w la, monchè, n ap ankouraje w konsa, zanmi m. Kenbe la, frè Luckson. Pa dekouraje ditou, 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 ditou. Menm, menm yon segond. Pa dekouraje, mon frère. Avèk tout ekip ou. E nou salye madanm ou tou, ki kanpe avè w, tof. Paske m konnen gen fi ki te ka di konsa ke non, ou p ap pran timoun, ou p ap sesi, ou p ap sela. Monchè, madanm frè Luckson, gwo kout chapo pou ou, madam. Paske se gras avèk ou menm ki koz timoun sa yo ka la jodi a. Frè a te ka deside pran yo, se vre, men, se menm, si ou te yon move madanm, si ou te yon move fi, si ke ou pa t vle wè lòt timoun, se timoun pa w sèlman ke ou te vle wè, m garanti w, podyab frè Luckson, li pa t ap ka oze l pran yon timoun. Antouka, madam, felisitasyon. Frè Luckson, Bondye beni w, frè m. Jodi a, se konsa ke m ka ankouraje w. Se konsa m ka di viv travay ke w ap fè a. Men, m panse rekonpans la pa lòt nan men Bondye. Jodi a, mwen fè videyo sa espesyalman pou yon gwo bout tonton gason vanyan ki ap fè yon travay plis ke ekstraòdinè nan peyi a. Mezanmi, non li se Frè Luckson Zòn pa fè moun. Konbyen moun la ki tande pale de Frè Luckson Zòn pa fè moun? Wi, tout moun tande pale de Frè Luckson Zòn pa fè moun, nou konnen ki ap retire timoun nan lari, ki ap ba yo manje, ki ap voye yo lekòl, ki ap fè yo aprann metye, ki ap retire yon seri de vyèy panse ki nan tèt timoun sa yo. Se pa yon bagay ki fasil non pou jwenn yon moun ap fè sa pou ou, yon moun ki pa menm papa w, ki pa menm yon pwòch ou, ki ap fè yon gwo bagay konsa pou ou. Sa se yon bagay a felisite. Nou konnen Frè Luckson k ap fè yon travay nan peyi a, men li pa genyen pyès sipò leta, li pa genyen pyès sipò ONG nan men l. Se gras avèk dyaspora, avèk kèk ayisyen, kèk bon sitwayen an Ayiti ki sipòte travay sa a. Deja, m ap voye yon gwo kout chapo pou Greg Promo ki te fè yon gwo jès avèk frè Luckson ke nou tout te ka wè sou rezo a. E nou pa wè ankenn medya pale de sa. Nou pa wè pyès moun felisite Greg Promo pou gwo aksyon sa a ke l te poze, pou gwo jès sa a ke l te fè avèk frè Luckson nan. Nou pa wè pyès medya pale de sa. E nou pa wè sa fè tole sou entènèt la. Men, si se te zen, si se te yon bagay ki pa t ap itil moun anyen, nou t ap tèlman jwenn moun pale de sa, se t ap yon bagay tèt chaje. Men, piske se yon bon bagay Greg Promo fè, nou p ap jwenn ankenn medya pale de sa. Jodi a, frè Luckson, n ap swete w kouraj nan sa w ap fè a. Nou konnen se pa yon bagay ki fasil. Nou konnen gen anpil moun ki p ap janm ba ou èd. Rezon an, timoun sa yo ke w ap retire nan lari an, timoun sa yo, se avèk yo yo pral, se yo menm ki yo pral itilize demen pou boule lari pou yo, pou bouche lari pou yo, pou mete barikad pou yo lè ke yo bezwen pouvwa. Paske se youn nan rezon ki fè ke yo p ap janm sipòte w. Ok? Se youn nan rezon, se youn nan rezon ki koz ke yo p ap janm sipòte w, paske timoun sa yo ap retire nan lari a, li pa nan enterè yo. Rezon an, pi devan, lè yo pral poze kandida a la prezidans, a la deputasyon, a la majistrati, a la senatoryal, e se timoun sa yo yo pral bezwen pou yo kòmanse bouche lari, mete barikad, boule lari, bloke tout kote pou yo. Se youn nan rezon ke yo p ap janm sipòte w, frè Luckson. Men, sa m ap di w, frè m, pa dekouraje nan sa. Menm si nou menm lèzòm, nou pa ka rekonpanse w, nou pa ka ba w rekonpans la, men yon sèl moun ki ka ba w rekonpans la, non li se Letènèl dèzame. Jounen jodi a, w ap gade Dyaman, w ap gade Delson ki t ap vann ji nan yon bouwèt, w ap gade Benbenn, gran animatè djaz la, timoun sa yo rive Lagonav, yo sekwe Lagonav. Prezans mwen, prezans mwen an aksyon, nou te la. E si ke w ap gade sou paj nou aprè, gen de videyo ke nou pataje, e kèk imaj ke nou te pran Lagonav, mezanmi. E w ap gade Benbenn ki te avèk yon bwat chany nan men l jodi a. Li se yon benbenn tout bon. Se gras avèk kiyès? Gras avèk Bondye, avèk frè Luckson. Gwo aplodisman. W ap gade Jiji, w ap gade Kety, w ap gade yon pakèt lòt, m pa menm konnen non yo byen, men menm souvan rankontre yo. Mezanmi, timoun sa yo tèlman pre kè m, timoun sa yo tèlman fè kè m kontan chak fwa m ap gade yo. M di kanmenm, Ayiti gen anpil espwa. Gen espwa pou Ayiti reviv ankò. Paske se nou menm sitwayen pèzib k ap viv jounen jodi a. Men nan pat la, menm jan frè Luckson ap jwe patisyon pa l la, men nou menm tou, nou gen patisyon pa nou an pou nou jwe. Lè nou nan lari, nou fin bwè yon ji, chèche yon kote n mete po a, nou fin bwè yon sachè dlo, chèche yon kote n mete sachè a. Lè nou fin fè yon seri de bagay, pa sal lari a, pa brile, paske sa p ap mennen nou okenn kote. Lè nou kraze, nou pral mande pou yo refè pou nou. E lè yo pa fè, nou pral manifeste. Sa k te la deja, nou kraze yo. Men, wè, nou wè, nou gen enterè pou nou kòmanse jwe patisyon pa nou an sou tout fòm. Ban m di nou bagay, pa tann se blan an k ap vin retire Ayiti nan sa l ye a. An blan, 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 mesye blan n ap tann, mesye blan li menm, li gen pwoblèm pa l pou l rezoud lakay li. se nou menm Ayiti an swa. Se nou menm ki pou pran desten nou an men, ki pou ranje peyi a, pou nou fè l soti nan sitiyasyon sa a ke li a. W ap wè anpil Ayisyen pa ka viv ladan l, pa ka viv nan peyi a. Se paske dirijan nou yo, politisyen yo fè nou rayi peyi a. Yo fè nou rayi peyi a sou tout fòm. Yo pa ban nou lekòl, yo pa ban nou lopital, yo pa ban nou inivèsite, yo pa ban nou wout, yo pa ban nou yon seri de bagay, yo pa ban nou pyès lwazi. Ebyen, sa k vin genyen, yo fè w rayi peyi a.